Jodi an, mwen pral montre nou kòman pou nou reyalize yon mask pou cheve nou ki fèt a baz de sèlman 3 eleman, lalwa, fig bannann epi zaboka. Mask sa se yon mask ki vrèman bon paske li pral ede bouk cheve w defini, li pral ede cheve a pouse, l ap anpeche l kase, epi l ap idrate l an pwofondè. Se yon mask ki trè trè idratan epi ki trè nourisan alafwa. Reyalize mask sa a, n ap koupe ti epin ki akote lalwa yo, sa vle di ti pwen nou konn wè bò kote l yo la, se yo ki epin nan, yo ka pike nou, n ap retire yo avan, aprè n ap fann li an 2, epi n ap retire jèl ki ladan li lan. Si w vle w kapab koupe, ou koupe lalwa a sou pye, ou kite l tranpe pou yon kèlke 3, 4 è tan pou retire ti dlo jòn ki ladan l lan, ki konn bay moun alèji. Men mwen, mwen pa gen alèji avè l, mwen itilize l konsa. Kounye a n ap jis retire tout jèl ki nan lalwa a, li trè enpòtan pou nou kapab retire jèl lan, paske se jèl lan ke nou pral itilize, nou pa bezwen po a. Bagay nou pral ajoute ladan l, nou pral mete fig bannann. Fig bannann nan defini bouk cheve w anpil, li ede cheve an boukle, li gen anpil pwoteyin pou cheve an, li nouri l. Si cheve w gen pwoblèm, l ap kase, fig bannann se kle. Donk se pou sa ke nou itilize l jodi an la. Apre sa, nou pral itilize yon zaboka. Zaboka a gen grès ki 100 pou 100 natirèl ke cheve w bezwen epi ki tèlman patikil yo piti ki pèmèt tout pwoteyin ki nan grès lan penetre nan fib cheve w san pwoblèm, fasil. N ap itilize mwatye zaboka, men sa pral depann de ki gwosè cheve w ka itilize yon zaboka antye. Mwen, mwen itilize mwatye avoka paske mwen te gentan mete anpil lòt eleman ki anpil deja, donk yon mwatye zaboka ap pafè pou m kapab itilize l. Aprè ou fin mete tout eleman sa yo, w ap jis mikse l ansanm avèk yon miksè. Si w vle tou, ou kapab mete myèl, ou kapab mete lwil, ou kapab mete tout sa ou santi ki ale ansanm avèk cheve w, lòt fwi tankou mang, nenpòt lòt bagay ke w vle, just mikse yo ansanm, fè tankou se si ou ta fè yon labouyi pou timoun, paske cheve w se pitit ou, ou pral mete labouyi sa ladan l. W ap bat pou w obteni yon krèm ki vrèman likid, se li ke ou pral itilize. Aprè, w ap jis pase l nan paswa pou w ka retire ti mòso eleman ki ladan l yo, pou yo pa rete nan cheve w, paske lè cheve w sèk, sèch, mwen ba w garanti, ou pral gen anpil pwoblèm avèk yo si w pa retire yo. Ou kapab itilize l nan cheve w a chak fwa ke w pral lave l, men sonje fò w kapab ekilibre swen yo, chwazi ki swen ki pral ale a cheve w nan moman ke w ap lave cheve w lan. W ap lave cheve w, epi w aplike l, ou kite l poze 30 minit, aprè sa w rense l, aprè sa w mete krèm idratan. Konsa tou w kapab jis mouye cheve w epi w aplike l. Se ou k pou wè egzakteman kijan pou l ye, pou li ye pou ou, paske gen moun se mask yo fè avan, konsa tou gen moun se shanpwen yo fè avan. Donk, m espere w te enjoy videyo sa, pa bliye mete yon like epi sitou abòne si w poko fè sa. Mwen voye anpil bizou pou ou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye, hasta luego!